Poukisa lè n nan pwoblèm, lè nou ap travèse de moman difisil, anpil fwa nou santi ke Bondye li pa vin pote nou sekou? Poukisa anpil fwa lè nou priye, nou santi Bondye fè silans e kòmsi nou pa tande li ba nou repons? Jodi a m pral pataje ansanm avè w 3 rezon pafwa ki konn fè Bondye pa kouri reponn lè w priye oubyen ou pa jwenn solisyon byen rapid lè w nan mitan yon pwoblèm epi w ap chèche Bondye. Èske pafwa ou pa konn santi ou fè jèn, ou priye, w al sou lamontay, ou leve bonè nan maten, ou fè kòwòt, w al nan vèy de nwi, oubyen w ap travèse yon moman difisil, ou menm a mari w, oubyen ou menm a fanmi w, oubyen ou menm pèsonèlman, epi ou ta renmen pou Bondye delivre w kounya, epi men ou pa janm ka wè solisyon pwoblèm nan vini. M twouve m nan sitiyasyon sa a plizyè fwa. E se sa k fè jodi a m vle pataje sa ansanm avè w. E m swete lè w fin konnen 3 bagay sa yo ki fè pafwa Bondye pa kouri reponn lè w ap priye, oubyen lè w nan yon pwoblèm, oubyen lè w nan yon moman difisil, sa yo ka ede w pou ankouraje w pou w pa dekouraje. Si w gade nan Bib la, nan Mak 4, gen yon istwa kote Jezi te nan bato ansanm avèk disip yo. Epi gen yon gwo tanpèt ki deklanche. Tanpèt la deklanche, bato a ap souke de bò, tout bagay ap kraze, loraj ap gwonde, tout disip yo panse yo pral mouri. Y ap rele anmwey, sove nou, sove nou! Yo pa wè ni anwo, ni anba. Epi pandan disip yo voye je yo lè yo gade, yo wè Jezi ap dòmi dèyè bato a. Ok, ann pran yon ti tan pou nou reflechi. Èske w ka imajine yon jèn gason k ap dòmi pandan yon siklòn ap frape yon bato, kòmanse menm kraze bato a, menm prèt pou chavire bato a? Kibò Jezi jwenn pè sa a nan li, ke l pa enkyete l ditou, epi l ap dòmi? Poukisa l ap dòmi? Sa se yon kesyon ke w ta dwe poze tèt ou. Poukisa nan moman difisil sa a, nan moman kote moun pral pèdi lavi yo, epi Jezi ap dòmi? Jan m te di nan kòmansman, m pral pataje 3 bagay ki fè pafwa Bondye pa kouri pote n sekou lè n nan pwoblèm. Premye rezon an se paske Bondye vle atire atansyon nou vè li menm. Bondye vle rale nou vin pi pre l. Si w fè yon kout je ankò nan Mak 4, vèsè 38, ki sa w wè? Li moutre w, ou ka wè ke disip yo, yo pa t prete atansyon twòp ansanm avèk Jezi. Yo konnen Jezi, abitye ansanm avèk Jezi. Yo pa t ap chèche konnen Jezi plis nan moman sa a. Chak moman w genyen ansanm avèk Jezi, chak moman w ka respire, se yon moman ke w ta dwe chèche konnen plis kisa Seyè a vle pou lavi w nan moman sa a. Kòman w ka antre nan entimite ansanm avè l. Men, disip yo pa t okipe yo de Jezi. Yo pa t menm konn ki bò Jezi te ye nan bato a. Tandiske Jezi te nan dèyè bato a, li ap dòmi. Anpil nan nou se konsa nou ye. Lè bagay yo bon pou nou nan lavi nou, lè nou gen lajan, lè nou ka pran swen pitit nou, lè nou pa malad, lè tout bagay ap vire byen, sa n fè? Nou pa al legliz ankò, nou pa priye ankò, nou pa li Bib nou ankò, nou pa chèche fas Bondye ankò. Kounye a la, sa, lè yon pwoblèm vini li atake nou, Bondye pa kouri pote solisyon an paske li vle itilize pwoblèm sa pou ramne nou pi pre. Li vle itilize pwoblèm sa pou l travay ansanm avèk nou, pou l mache ansanm avèk nou paske nou, se nan lè pwoblèm yo nou kòmanse chèche fas Bondye. Yon dezyèm bagay ki fè anpil fwa Bondye pa kouri reponn lè nou nan moman difisil, ou ka wè Bondye fè silans, se paske Bondye ap grandi lafwa w. Nan menm pasaj sa a, Jezi di disip yo, Poukisa nou kapon konsa? Poukisa nou pa gen pyès lafwa? Sa vle di, nan moman difisil yo, se la Bondye kòmanse teste nou pou l wè èske nou gen lafwa nan li vre? Èske n kwè sa pawòl Bondye a di vre? Ou konnen lè w fèk asepte Jezi nan lavi w, ou pa gen anpil, anpil lafwa nan Bondye. Ou rekonèt Bondye kòm yon Bondye ki sove w, paske yon evènman pase nan lavi w oubyen yon moun pataje pawòl la ansanm avè w, ou asepte Jezi. Men, se kòmsi w antre nan yon lekòl, epi ou nan klas primè, men Bondye ap travay ansanm avè w pou l anseye w atravè lavi, pou l mennen w nan klas segondè, apre sa pou l voye w nan inivèsite. Se konsa vi kretyèn nan ye, se konsa relasyon ansanm avèk Bondye ye. E anpil fwa ou nan yon moman difisil, Bondye ap pase a de estrateji pou l grandi fwa w. Pawòl la di Bondye pa janm mete nou, kite nou pase nan yon sitiyasyon ke nou menm nou pa ka jere. Sa vle di nan sitiyasyon difisil yo, lè Bondye vin pote n sekou, lè Bondye rezoud pwoblèm nan pou nou alafen, lè n eseye tout bagay nou pa kapab, kounye a sa k vin pase? Nou vin gen plis konfyans nan Bondye. Nou vin wè Bondye pou sa l ye a. Epi nou vin rapwoche nou pou pi prè Bondye. Nou vle anbrase l, nou pa vle mache san li paske nou konnen lè n mache san li bagay yo pa tèlman fasil. Pi gwo rezon ki fè Bondye grandi lafwa nou se paske li gen yon pi gwo plan pou nou. Ak ti lafwa nou ye kounye a la pafwa, plan Bondye gen pou nou se pa plan nou menm ka imajine. E si l ta mennen l devan nou, nou t ap pou nou kouri. Men, si Bondye grandi lafwa nou, li ede nou atravè eksperyans li gen ansanm avèk nou pou mennen nou nan kote nou ka e li ka prezante plan l gen pou lavi nou devan nou. Lè sa a, nou fè l konfyans, nou konnen pa gen anyen l pa ka fè, epi nou mache avè l, epi nou wè laglwa Bondye e manifeste atravè nou menm. Se sa k fè, lè w nan moman difisil yo, Bondye ap bat pou l grandi lafwa w. Twazyèm bagay, anpil fwa, ki fè Bondye pa kouri reponn priyè nou yo, ki fè Bondye rete silans anpil fwa lè nou priye l, se paske Bondye vle revele tèt li ansanm avèk nou nan yon fason ke nou pa t janm konnen oparavan. Bondye vle moutre nou pouvwa l nan yon fason ke nou pa t janm konnen oparavan. Lè Jezi kanpe tanpèt la, ki sa k te pase ansanm avèk disip yo? Tout disip yo te sezi. Poukisa yo te sezi? Yo te konnen Jezi, kiyès Jezi ye. Men, yo te konnen Jezi antanke Sovè, moun ki vini pou sove yo a, moun ki vini pou pran peche yo, moun ki vini pou vin pou vin delivre yo anba chenn kondanasyon peche. Yo te konnen Jezi tou antanke gerisè a. Moun ki, si w malad ou vin jwenn li, li geri w. Poukisa? Paske yo wè Jezi geri anpil moun. Yo konnen Jezi antanke yon òm ki konn fè pwovizyon. Poukisa? Yo wè Jezi pran yon ti kras pen, de twa ti pwason, li miltipliye l, li bay 5000 moun manje. Men yo pa t konnen Jezi antanke yon òm ki ka pale epi pou lanati koube. Yo pa t konnen Jezi antanke yon òm ki te ka fè lanmè a poze. Yo pa t konnen Jezi antanke yon òm ki te ka fè van tanpèt poze. Yo pa t konnen Jezi antanke yon òm ke siklòn, loraj, lè l pale, tout kalme. Sa vle di, atravè eksperyans sa a ke disip yo te pase ladan an, Bondye vin grandi lafwa yo plis epi Bondye vin moutre yo plis pouvwa ke l genyen atravè Pitit Gason l Jezikri. Sonje twa bagay sa yo ke m di w. Youn nan twa bagay, gen anpil ankò, anpil lòt bagay ke Bondye ka moutre w nan moman eprèv ou yo ansanm avè l. Men youn nan twa bagay ke li vle fè lè w ap pase nan yon moman eprèv, li vle rale w vin pi prè l, li vle grandi lafwa w, epi li vle moutre w ki karakteristik li, kiyès li ye, sa l ka fè, pouvwa l, nan yon fason ke w pa t janm konnen oparavan. Nan moman difisil yo, pa dekouraje. Lè w priye, ou wè w pa jwenn solisyon, pa dekouraje. Poze Bondye kesyon sa a. Di Bondye, Kisa w vle moutre m nan moman sa a? Kisa w vle m aprann de ou nan moman sa a? Ki mirak ou vle fè avè m nan moman sa a? Pa kouri al dèyè solisyon pou pwoblèm nan rezoud epi pou w al poze pran plezi san w retire kò w de ou pa pase tan a Bondye ankò. Men chèche konnen kisa Bondye ap fè nan moman sa a. Jodi a se sa m te gen sou kè m pou m pataje ansanm avè w. E mwen swete ke pawòl sa yo yo va ankouraje w, paske m konnen anpil nan nou, menm jan ansanm avè m, nou gen rekèt nou devan Seyè a. E nan moman n ap priye, n ap jene, e Bondye pa fonksyone nan tan pa nou. Tan Bondye, li andeyò tan pa nou. Pafwa nou bezwen yon repons nan yon jou, epi Bondye ban nou repons nan yon mwa. Pafwa nou panse n ap jwenn yon repons tou nan 1 an, epi Bondye ban nou repons nan yon semèn. Bondye pa opere anndan tan pa nou. M swete pawòl sa te ankouraje w, e si l beni w, pataje l ansanm avèk yon lòt moun, e pou lòt moun sa ka beni. Epi abòne ansanm avèk platfòm e online nou yo, Facebook, Instagram, epi YouTube. Konsa mwen ka toujou kontinye pote pawòl ki ka beni w, beni zanmi w, beni fanmi w. Ke Bondye beni w, se te avèk ou Jacques Philipson Georges. Babay!